Alò, pakèt annafè. Mezanmi, tout pa annafè sa yo se bon zanmi Tonton Frekan ki te vin lan rankont lan nou sot fè dimanch pase a, nan yon kote yo rele Bèl Plezi, kote tout moun t ap enjoy tèt a yo anpil. M ta renmen remèsye tout moun yo ki te enskri, ki lan gwoup WhatsApp Tonton Frekan, ki te vin lan aktivite sa yo nou ta fè lan plaj Bèl Plezi an Pòtoprens. Tout bagay te pase byen, pa gen bagay ki rive, tout moun enjoy themselves. Yo manje, yo bwè, yo naje, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo byen pase ankò. Men especially m te bezwen remèsye Mesye Antoine avèk Madam César ki òganize bagay sa trè byen, avèk tout moun yo ki soti byen lwen an ki vini, soti Jakmèl, Sendomeng, tout bagay sa yo man, paske tout moun really, really, really enjoy themselves, man. E tout bagay, e pa tout bagay ki bon ki pou dire, so lè a rive pou tout moun t ale, Tonton Frekan te trè sad. M te di moun yo orevwa, m t ap kriye, kè m t ap fè m mal, epi fò m te make sure tout moun t ale trè byen, trè ok, rive lan destinasyon yo san pwoblèm, paske konnen Tonton Frekan toujou take care moun ki take care li. Antouka, on pwochèn okazyon ankò, lè m gen tan, lè moman an kòrèk, Tonton ap vin lan on pati lan depatman an tou pre nou, tou pre ou, n a va fè on ti rankont tou. So, pa fè jalouzi, pa worry, ou pa bezwen pè. Peyi a gran, m konnen kote nou tout rete. Tonton gen pou vin jwenn nou, vin fè on ti rankont ak nou anvan twò lontan. Se konsa bagay yo ye lan kay Tonton Frekan. Apre rankont lan te fini, m ale lan on zòn yo rele Maregwano, Maragòn, jan yo rele, Marigwana, jan yo rele kote a. Kote m t ap ede moun yo fè desen lan mi kay yo, pou yo ka pentire. M ta montre kòman pou yo pentire, pou yo fè seri de bagay, paske konnen mwen se on nèg ki fò lan tout bagay. Ou wè kòman m t ap ede mesye sa yo, yo ta fè on desen pou yo ekri on grafiti lan wòl la. So, ou konnen, m wè yo pa t ap fè l egzakteman kòrèk, fò m montre yo kòman pou yo fè l, paske mwen se yon bon edikatè mwen ye. Kenpòt pwoblèm lan moun nan gen, se pou m montre yo kòman pou yo fè l, si yo ka fè l pi byen, tout bagay sa yo. Tout bon, se konsa, se konsa Tonton Frekan ye ak moun yo. Lè moun sa yo fini, m wè kote seri de nèg t ap fè bwat kabann. So, m te vin ba yo kèk kou, kèk leson tou, kòman pou yo fè l, paske, you know, m soti lan yon kote, kote tout bagay sipoze perfect, tout bagay sipoze byen òganize. So, si m wè gon bagay ki manke, m ap montre yo kòman pou yo fè bagay la, paske konnen, kòm m di w ankò, mwen se yon nèg ki fò lan tout bagay. Metye m fon, pa gon bagay m pa ka fè. Se konsa bagay yo te ye lan Marigwàn, ou Miragwàn, jan yo rele kote a. Epi n t ale lan Grann Ans, Petit Goâve. Mwen te wè Gran Gwav tou. Tout bagay sa yo. So, on trip ki te byen, byen, byen pase, except lè mwen te rive, mezanmi, pou m te gon ti dyare. Si se pa pou moun sa yo ki te ban m on ti rejman la, men tonton t ap mess up, tonton t ap mess up. Hey, nèg la te fè 3 jou sou kabann. 3 jou sou kabann ak dyare. 3 jou, wi, sou kabann ak dyare. Antouka, m sispèk se madanm sa ki ban m dyare sa. Bagay yo pa menm sanite menm. Nou pa ka ap manje lan lari konsa, mezanmi. Se pou nou pran pwòpte avèk zafè nou lè n ap fè bagay yo menm. Paske se konsa malerya, mikwòb, tout bagay sa yo menm. Ok? So, pwochèn okazyon, lè tonton lan peyi a, m ap vin avèk manje pèsonèl pa m, oubyen m p ap manje menm. Trè senp. Antouka, mèsi tout moun yo ki te patisipe lan rankont 2019 la ak Tonton Frekan. Tonton Frekan pa lòt. Facebook, WhatsApp, on sèl li ye, Tonton Frekan. Instagram, YouTube, Twitter, Tonton Frekan, on love, bon bagay, mwa! Love you, love you tout moun. Tonton Frekan, poko la, nou sèl li ye, pa de, Tonton Frekan.